Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Sa k ap fèt, yo, that mean what's good. Now what's good, what's good, what's good. Now what's hood, what's hood, what's hood. 'Cause we Guys, nou retounen avèk yon lòt videyo, yon lòt reyaksyon. Ou gon bagay nan bouch ou. Nou retounen avèk yon lòt videyo, yon lòt reyaksyon pou ou menm. Videyo sa nou pral gade ansanm avèk nou, li rele Americans Try Haitian Food for the First Time. So sa se yon bann pakèt moun ameriken k ap eseye manje ayisyen pou la premyè fwa. Mezanmi, nou konnen manje ayisyen se youn nan manje ki pi bon nan lemonn. So, ann wè reyaksyon yo, paske si yo pa konn sa k bon, zafè yo, zafè gade yo. But si yo konnen sa k bon pou yo, ya di l bon. Ann ale. Èske w konn sa k bon pou ou? Sa l ye? Ou konnen dèt la kanmenm. Anyways, de tout choz. Nou toujou ap pouse tèt nou. Ann ale. I feel like at this point with these taste tests, every time someone tells me it's a mystery meat, I'm expecting like balls. Oh! Ale. Li espe boul grenn? Li fre, wi. It's possible I've never had Haitian food before. I don't really know what it's going to taste like. Maybe tropical? Nen l pwenti! Non, sa wi. Caribbean? Manzè. Wow! Nen sa, woy. Oh, wow. Nen Pinocchio. I am a Haitian virgin. My number one, oh, my number one. My number is 516-555-5555, 398-2123. What happened? You do virgin, baby. Ki te mennen moun. Pate de poulet. Talè, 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 talè. M ta renmen konn kiyès ki fè pate sa. M pa konprann fòm figi l. E pa pate poulè. Non, m pa konprann. Sa e pa pate ayisyen. Sa e moun, Look how cute sa e this blan is. k ap imite resèt ayisyen. That's really good. Sign me up. Give me all of that. Yes. It's very smoky. With like some spiced meat going on, but not spicy. It's Woy. just great. It's flavorful. Sa fè How could grimas. you not like this? It's just puff pastry and meat. Woy. Goat meat. Kabrit frikas. That is not what I expected from goat meat. Rete. I feel like I can taste what it last ate. I'm not okay. Eh? Ew. Ou tande sa blan di? Blan di konsa ke l santi li ka pran gou ki dènye manje kabrit la te manje. Ti blan sa la. Non, ti blan, moun ki fè Ti blan wè la, la, la. Moun ki fè manje sa ba yo. Yo pa konn fè manje. Ayisyen yo bay fè manje sa, yo lè pa konn fè manje. Okay with that. If you have Blan goat cheese frekan. with it, is that like sick and wrong? This is tender. It is flavorful. Oh, it was my Yeah, paske e pa sèlman sèl ak pwav nou itilize lè ap fè manje. La, that's why li flavorful, li gen bon seasoning ladan. Sa w genyen? Oh, oh. Ann pale, men griyo, non, sa pa griyo. Sa pa griyo, mezanmi. Kot koulè griyo an? Ah. It's juicy. Wi. I like, is it fried? Anything fried is great. Look how tender this is. It's so tender. Of I could eat this course. every day and just be like, fine. I'm sorry, Mom, but I wish you could cook like this. What happened? Li di mande manman l padon, fò manman l cook konsa. M ap tou mete l deyò nan kay. E pa fòt li nen l pwenti. Lambi. Oh, that smells so good. And it's not really fishy. Yeah, like it's Paske not n pa too konn bon chewy manje. either. Very well seasoned, very well spiced. I'm a big fan. Couldn't taste the conch though. Just ate the whole thing at once. Red snapper. M renmen pwason. There's the spine. Unless e mwen k fè l. Oh my God. Ay, pwason gwo sèl, e pa vre? This is how I don't know. it should be prepared. You know, we shouldn't like take all of the shit out of it. I mean, the bones are like easy enough to pick out, if a little inconvenient. E pa You get vre. stabbed with a bone once, you don't get stabbed with a bone twice. I'm a carnivore. I feel like a predator. Oh, cool. I thought there was no bones and there was one A pa right yo there. pran vegan yo met nan bagay la. Yo, verite. Seasoning. It's good. Thank you. Rete? Non, l abitye a sant lan. E pa fòt li. Pen Pen patat. So many flavors. It's like Janm renmen pen banana patat. bread we're covered Gen in lontan m pa sugar. manje pen I don't patat. like the word moist, but like It's this moist. is like a good moist. You can hear like the Yeah. I got the clean plate award though. Gad figi l. Eh, final thought, sa w panse? Food. I didn't know that there's this amazing, delicious flavor profile just waiting for me. It's very rare that you go through a taste test and you think everything is awesome. But seriously, everything is was awesome. It was so great. good. Take me to Haiti now. Yeah. This is amazing. I want all of it because it's what everybody loves. Yo ka wi, manje Ayiti, wi, wi. Woo! I have a Nou konn sa k bon pou, yo konn sa k bon pou yo. Se sa m ap di. Manje ayisyen se yon manje, se yon tip de manje ou p ap jwenn nenpòt kote. You not find anywhere. Gade. Sa k bon la? Non, anglè a, you know. Sometimes everybody, somebody. Li lou anba bouch ou, pa vre? Anyways, guys. Yes, sa e tout videyo an, videyo 2 minit li ye. But at least blan yo konnen, nou konn fè manje, pase tout moun, pase tout lòt moun, pase nou konn, nou konn, premyèman nou konn netwaye vyann nou, nou konn asezone vyann nou. Yeah, nou konn asezone vyann nou. Byen chode vyann nou. Nou konn asezone pwason yo. Fè manje a pran koulè, bèl ti koulè. Ata menm bannann nou asezone. E nou pa chich avèk sòs, ni piman. Ata menm sòs lan, oh bon, piman pikliz lan, nou asezone pikliz lan. Oh, nou kisa? Hein? Nou kisa pikliz lan? Hein? Te. Sa di la? Ou asezone l. Anyways, guys. Anyways, de tout chose. De tout chose, de tout fason, sa konkli videyo sa. À la Mèsi dèske nou te gade ansanm avèk nou, nou wè reyaksyon nou. Nou fyè de kilti nou, nou fyè dèske nou se Ayisyen e nou konn fè manje. E nou fyè dèske ou pale twòp. À la prochaine tout moun, mèsi. Sponsorize, I mean, wi. Sponsorize. I mean, ou pa janm konnen tou. But anyways, like. Ou pa gen tan ouvè kò l. Like. Subscribe. Subscribe. Abòne. Everybody, everything. Pataje videyo a avèk tout zanmi nou, sou WhatsApp, tout kote, text message, kòmante anba. Fè nou konnen poutèt kisa w renmen manje ayisyen. Ok? Poutèt kisa ou fyè dèske ou ayisyen. Alright? Estera. À la prochaine! Esther Rose. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Sa k ap fèt, yo, that mean what's good. Now what's good, what's good, what's good. Now what's hood, what's hood, what's hood.